Medam e mesye, kòman nou ye? Bòn semèn, bòn semèn, bòn semèn! Tonton Frekan ap prepare kounye a pou m ale chile. Yes, indeed! M ap pran swen peyizan nou yo k ap fòse travay lòt bò a, m ap pote kondisyon yo ban nou pou m montre nou kòman bagay yo ye chile. Men anvan m ale, m gen seri de bagay biznis pou m fin regle ake nou. Kwè ke anpil nan nou te voye mesaj ban m, di m kòman nou, sa nou panse de show a, nou voye ban m sou WhatsApp, kontinye fè sa toujou. Tonton Frekan renmen resevwa apèl nou sou WhatsApp. So, voye mesaj ban m sou WhatsApp, email mwen, tcheke website la, tout bagay sa yo. Yes, indeedy. Kounye a la Lili, se de bagay, lè nou kite voice note ban m sou WhatsApp, si m panse enteresan, si m panse pèp la ka, you know, pran bagay ladan, m ap pote ba nou. Kon wè fi sa ki rele kite mesaj pou mwen la. Konsènan moun k ap goumen Miami yo, I love it. Èske w si se Ayisyen yo ye? Paske m pa konn wè Ayisyen, sitou fi a ki toutouni kon manman l fè l la. M pa konn wè, m pa konn wè, m pa kwè. Menm si Ayisyen yo nan Miami yo fè sa yo vle, men m pa kwè yon Ayisyen, paske fason fi a, rad li desann la, ou sanble, ou wè moun nan sanble menm underwear li pa t genyen. Men Ayisyen sa, kòmsi menm underwear l pa ta kapab achte. M pa tande langaj yo. Si m te tande sa y ap di, at least m ta kwè se Ayisyen yo ye vre. Oh, I think about it. I love it. Dakò wi, men goumen, m ap toujou pote goumen an ban nou. Depi m wè kote Ayisyen ap misbehave, nou pa fè sa n ap fè, ki dwat, m ap fime, n ap jije. Ok, an nou tcheke yon lòt apèl ankò sou WhatsApp, an nou wè sa k ap fèt. Tonton Frekan, m byen kontan, w ap byen pèfòme la, tonton Frekan. M kontan ansanm avèk sa w fè a, ou di m ap fè malèt ou pou al Chili, pou al ede sa yo ki Chili an. Vrèman, bèl ide, bèl panse. E sonje lè w ap pote tenis, bagay pou mesye yo, sonje medam yo tou. Pote ti bagay pou medam yo, konn sa pou n sèvi ansanm avè l. Pote pou medam yo tou, paske yo vrèman gen pwoblèm lòt bò a. Mèsi tonton Frekan, e m byen kontan wè videyo sa yo, m byen kontan wè sa w ap fè a. Ok cheri, m byen kontan ou renmen emisyon an, ok, men m tande sa w di, paske dènyè fwa vrèman vre se yon pakèt bagay pou mesye yo nou te wè, m te prèske te bliye te gen fanm lòt bò a tou, k ap travay di, so pou fanm sa yo, men sa m ap fè pou nou. Men sa m ap pote pou nou, ok? Pou nou pa di konsa, pou nou pa di konsa tonton Frekan bliye nou. M ap pote yon pakèt Kotex, ok? Kotex pou nou, alright? Kotex pou nou itilize. M konnen nou fanm sa yo, n ap travay di lan raje a, lan tè a. Gen se bagay gen, you know, ou pa ka epanye chak mwa. Ok, tonton Kotex, tonton Frekan, m te manke di tonton Kotex. Tonton Frekan gen Kotex pou ou. Ok, m ap pote soutyen, soutyen pou nou ka mete, you know, bay sexy soutyen, trape lan Victoria's Secret. Epi nou konnen nou fanm sa yo, nou renmen makiye nou. M ap pote lipstick pou nou ka woze djòl an nou. Ok? Epi mwen menm nou renmen fè fa. Lè sa li pou nou byen abiye, pou nou pa nan bezwen ap itilize filtè lan Instagram pou fè nou bèl. Nou ka, you know, fè, you know, trè nòmal, san pwoblèm. Ok? M ap pote pou nou, pou nou fè cheve nou, you know. M konnen nou fanm sa yo, nou pa, se ke perik, ke cheve natirèl, nou leve avèk lwil maskiti, ke panse ya, you know, nou renmen look bèl, ok? Peny pou nou, peny pou nou. Nou lan lari a, lan raje a tout lajounen, a travay, m ap pote, you know, bagay pou kouvri solèy la, pou anpeche solèy la domaje bèl ti figi an nou, ok? Paske Tonton Frekan renmen nou, ok? Dènye bagay ankò tou, m ap pote pou fanm Chile yo. Nou konnen nou lan peyi izole, nou pa gen nèg, nou pa gen mennaj, nou gen lè se lèzòm nou ye, nou gen de lè bezwen ti, you know, loving. So, m ap pote yon ti dildo pou nou. Pou nou kapab, you know, pran ti plezi nou lan sware. M konnen nèg an nou dwe Ayiti, m pa vle pou nèg cheat sou nèg an nou. N ap wè di fòse travay voye lajan bay an Ayiti. So, pou le moman, sa kenbe w. Hihi, on ti, you know, dildo. Ok? So, se te fwa ka look out for your beautiful women, ok? So, lè nou wè m ankò, se chile m ap ye, m ap pote nouvèl yo ba w. Mwah! Toto Frekan love you.